Bonjou, bonswa konpatriyòt. Jodi a, m te vle pale de pwoblèm. Sa antre nan kad de yon ansanm de seri ke m ap fè sou diferan wout, diferan mo. Pwoblèm se yon antrav, ou yon andikap, yon eleman, yon bagay kèlkonk ki anpeche w reyalize yon rèv, anpeche w fè yon bagay ke w te vize, oubyen anpeche w atenn yon objektif, oubyen anpeche w travèse yon pon, whatever, jan w kapab defini l nan. Pwoblèm egziste nan lavi tout moun, ke l rich, ke l pòv. Pwoblèm egziste nan lavi moun ki pi piti a, li egziste nan lavi moun ki pi gran an, li egziste nan lavi tout moun. Men, sa ki enpòtan, kèlkeswa pwoblèm nan, li gen solisyon. E Bondye, kreyatè a, li kreye nou avèk yon ansanm de materyo, ok, yon ansanm de kapasite entrensèk, mantal, moral, ki abilite nou a rezoud pwòp pwoblèm nou. Pwoblèm ke lèzòm al chèche lasyans, ou di mwens al chèche lòt eleman eksteryè a la kreyasyon pou rezoud yo, se de pwoblèm envante, se pa de pwoblèm ki natirèl. Men, un fait certain, nou lèzòm, Bondye fè nou avèk kapasite de rezolisyon, avèk kapasite de solve pou rezoud pwoblèm. Se ke kèlkeswa pwoblèm k ap trakase w la, konnen w gen yon kapasite entrensèk, ou gen yon pouvwa nan ou pou rezoud li. Se ou k pou chèche pouvwa a, se ou k pou reflechi sou kapasite ki nan ou a, materyo ke Bondye met nan ou an pou rezoud ou pote solisyon a pwoblèm nan. Tout pwoblèm gen solisyon paske Bondye se li menm ki gen kontwòl lè tan e lè sikonstans. Men se li k pi gwo matematisyen, se li k ka rezoud tout pwoblèm. Fè l konfyans paske l met materyo nan ou. Fè entèpelasyon avè l, rele l, fè l ba w kapasite, mande l kapasite sa a pou pwoblèm ou yo rezoud. Mèsi dèske w t ap gade m, mèsi dèske w t ap tande m. Pa bliye depi w monte sou paj sa a, abòne, pataje. God bless you. N ap wè nan yon lòt seri. Ke Bondye beni w.